Nou vle pou tout moun swiv. La m wè yon ti grenn ze a nan vè diven an. Nou pral gade pou nou wè. Nou pral gade pou nou wè. Talè. Sa nou wè a, se sa l ye. 73. 73. Men sa se bòlèt pitit lakwa moun ki travay a dyab la. Talè. Sa se premye boul ou tire a. Sa se boul jodi a la menm, jodi samdi a. Ki pa fin konn sinifikasyon bòlèt la. Bòlèt la, li yon chay, li pa yon chay. Paske tout bagay yo se konnen ki fè. Men afè bòlèt la, nou menm nou wè se yon ti jwèt sa ye. Lè yon moun parèt devan w, yon moun ka parèt jodi a la l di w pou fè yon grenn bòlèt pou li. Sa k fè nou di w non paske lakou a pa prepare grenn bòlèt. Nou prepare maryaj bòlèt, nou pare loto pou moun nan. Jodi a la menm ki se samdi ki se 21 oktòb la, nou pa gen travay n ap fè deyò pou lòt moun ki gen pwoblèm nou. Nou chita la a jodi a n ap travay pou pitit lakou a pou moun ki travay avèk dyab la nan lakou a menm. Paske jodi a la chak 21 oktòb dyab la toujou bay lòd pou nou fè bòlèt pou moun ki travay avèk dyab la. Ok, gason lakou a te deja avèti nou ke. E si w vle, n ap prepare tout devan w la la menm nan kamera, n ap moute bòlèt la. Gade byen! Alò, nòmalman bòkò ti blan nou ka filme travay la jan w fè l la. Non, mwen se ze ou ki nan mo la? Wi se ze menm yo ye. Men se ladan yo nou pral chache 2 bòlèt pou moun ki travay nan lakou a. Nan ze sa yo la ou pral chache bòlèt ladan? Wi, n ap chache 2 bòlèt ladann pou moun nan lakou a jòdi samdi a ki se 21 oktòb la. Se ze nou wè nan mo la? Wi, se ze yo ye. Ok. Ou ka kontinye. Lè mwen lè lwa, gen lwa pa mwen lè. Lè nou lè dyab la, gen lwa mwen lè. Idem zònè pou lwa nan lwa. Lè mwen lè lwa, gen lwa pa mwen lè. Lè m zònè lwa, gen lwa pa mwen lè. Idem zònè pou lwa, Yahweh, Yahweh. Chenago! Nou pral gade pou nou wè. Nou pral gade pou nou wè, nou vle pou tout moun swiv. La m wè yon ti grenn ze a nan vè diven an. Nou pral gade pou nou wè. Nou pral gade pou nou wè. Talè. Sa nou wè a, se sa l ye. 73. 73. Men sa se bòlèt pitit lakou a moun ki travay a dyab la. Talè. Sa se premye boul ou tire a. Sa se boul jodi a la menm, jodi samdi a. Talè, m pa twò ekri anyen sou ze a non. Non, l pa bezwen gen anyen ekri pou sou li. Se konsa lakou ti blan travay. Chak mwa doktòb, Rete. Chak mwa doktòb, chak 21 oktòb, li fè bòlèt pou l bay moun ki travay nan lakou a. Paske si w ap fè kado, w ap bay moun, w ap travay pou moun lwen, ou pa ka kite pitit lakou a k ap travay nan lakou a, yo menm pou yo pa ka genyen tou. Yo gen afè pa yo pou yo regle tou. Tout la a gen madanm, gen pitit. Ok. Boul sa a nenpòt moun pa ka jwe l? Non, bòlèt sa a se bòlèt moun lakou a. Ok. Pitit lakou a jodi samdi a. N ap mete l la. Nou pral gade lòt la. Lòt. Nou pral gade la ankò. Fò ti vire l non. Sa nou wè a, se sa. Ki nimewo sa ye la? 96. Se pa sa ki ekri la? 96. 9 6. 96. Ok. 96. Men ki bagay, ki jan ekriti sa fè parèt nan ze a konsa la? Bon, ou pap janm ka konn kòman l fè parèt. Si se te ou menm tou ki te vin fè yon bòlèt nan lakou a, nou t ap fè l la, nou te prepare l devan w tou. Lè a ou ta pral plis konprann. Men bòlèt sa a pa pou nou, sa se bòlèt moun ki travay nan lakou a. Ok. Depi kilè w kale bòlèt yo konsa? Kòman w di nou? Depi kilè w ap kale boul bòlèt yo konsa? Bon, nan zafè bòlèt la, nou deja di w deja, n ap limen chandèl depi an 2004. Men nan zafè bòlèt la, nou apèn gen 9 ane depi n ap bay bòlèt. Kèlkisanswa kote w te kapab ye a, ou voye prepare bòlèt ou, n ap prepare l pou ou, n ap voye l ba ou pou jwe epi ou menm pou voye peye lakou a. Gen bòlèt diferan tiraj yo la. Kèlkisanswa kote peyi moun nan ye a, li Sendomeng, n ap prepare bòlèt Sendomeng pou li. Li Ayiti la, l vle prepare bòlèt li pou Ayiti, kèlkisanswa kote li a, se peyi a n ap prepare bòlèt li pou li. Ok. Nòmalman, se avèk dyab la ou travay, ou fè gwosè sakrifis sa la? Sa se regleman dyab la menm pèsonèl, paske se li menm ki bay lòd chak 21 oktòb pou l fè tout moun k ap travay ansanm avèk lakou a, pou l ba yo bòlèt jis pou yo jwenn, pou yo gentan rekipere lakay yo, pou yo kapab rezoud lakay yo. Konbyen tiraj dyab la bay nan yon mwa? Bon, nou nan yon mwa, e ou di nou nan mwa, men se nou menm nou pran n pa ane. Moun ki travay nan lakou a, se chak oktòb, a di avan desanm rive, pou yo touche lajan yo genyen pou yo touche paske y ap travay a dyab la. Depi mwa doktòb, li gen yon bòlèt li fè pou yo. Kidonk, bòkò Ti Blan, ou kwè nan dyab sa anpil? Nou kwè ladan l anpil paske se li menm ki avèk nou e l pa kite nou pran wont e kèlkeswanswa kote nou voye l, li ale e l pote rezilta ba nou. Bòkò Ti Blan, kite nimewo nou pou vèditè k ap gade la. Bon, nimewo yo, nou ka kite nimewo a, men lè nou kite nimewo a, li gen yon pakèt moun k ap redi rele, rele, san bezwen anyen. Si yon moun ou ta rele nou, fòk ou ta gen yon bagay ou bezwen nan lakou a. Paske nou pa gen tan pou nou chita pou n ap pale anpil. E nimewo a ki se 33 62 45 13. Sa se nimewo telefòn ou? Sa se nimewo telefòn Anperè Ti Blan. Nou gen 35 43 36 14. Nan 2 nimewo sa yo, w ap kapab jwenn nou, si w bezwen nou. Ou travay chak jou, e pou moun ki a distans? E nou travay chak jou. Sèlman, nou gen le dimanch. Le dimanch, nou travay de 9 è avèk 2 zè aprè midi. Apre sa, nou pa travay ankò. Kisa w ap regle la bòkò Ti Blan? Non, tout sa yo se mirak yo ye. Tout sa yo se mirak yo ye. Se sa k fè nou di w kay la l gen mirak ladan l. Ou rive sou nou la bridsoukou, nou pa konn si w t ap rive, se sèlman sa w jwenn nou n ap fè la, n ap prepare ti bòlèt lakou a. Men lè n ap travay, n ap fè espedisyon lòt bò.